Salut tout moun, m espere ke nou anfòm. Jodi a mwen vini ansanm avèk yon nouvo videyo pou nou. Men avan mwen kòmanse, m ap di mèsi ak chak grenn moun ki te abone ansanm avèk chanèl la. So guys, m pa konnen si nou wè m byen. E ou menm ki poko fè sa, pa ezite abone ansanm avèk chanèl la. Guys, mwen wè nou pa t wè m guys, so mwen la, mwen la. Mwen la, mwen jis, mwen fè videyo, but mwen pa poste. Mwen pa poste videyo yo. So se sa k fè nou pa wè. But moun ki wè m sou, ki swiv mwen sou TikTok, nou ka toujou wè m poste, m toujou wè, but sou YouTube, m pa vrèman poste pou yon rezon, pou yon lòt. E mwen ta sipoze poste paske m renmen lè timoun mwen yo piti, epi mwen fè videyo, mete sou YouTube, aprè yon tan, m ap gade yo pou m wè jan yo te ye. Tankou ti fi m nan, m ap gade jan l te ye. Plen, lè l te gwo, lè l te bèl, so. Ti gason mwen gen videyo, lè l te piti, but mwen pa konsistan, so, mwen pa vrèman poste li, menm jan ak ti fi a, so, ok guys, mezanmi sa m gen m di so, depi lè m te Brezil m te renmen di so, so, yeah guys, pou desanm nan mwen parèt, nou konn poukisa m parèt? Ban m di nou poukisa m parèt. So, imajine nou poukisa m vini sou YouTube. Guess, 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 ekri l nan comment, ekri l nan comment avan m di l. Yeah guys, mwen pral fè yon giveaway. Ok? Guys, men pran nan penti. Ok? Mwen pral fè yon giveaway. Guys, so mwen di ke poukisa pou desanm nan m pa vini mwen fè giveaway pou fanatik mwen yo. I just, I don't know. M ap fè yon giveaway. So, men kòman m ap fè l? Men kòman m ap fè giveaway la? Bon, m eksplike nou pati sa byen. M ap fè yon videyo, m ap mete yon vlog. M ap fè yon videyo, m ap mete yon vlog. Epi nan vlog la, n ap gade li nèt. Nan vlog la, m ap poze kesyon ekri. Mwen p ap di l, m ap just poze kesyon ekri. Ou menm si w gade vlog la, epi w jwenn repons lan, ou mete l nan kòmantè. Premye moun ki jwenn repons lan, m ap pran l pou m ba li kòb la. Se kòb m ap bay, se pa minit. M ap pran li, m ba li kòb la. Ok? M ap bay moun nan kòb la. Se konsa m ap fè giveaway la. So guys, ou menm ki enterese, gade videyo a nèt. Gade jiska la fen. Nan videyo a, m ap poze kesyon. Nan videyo a, m ap poze kesyon. M ap kòmanse depi nan videyo sa. Nou konn sa k fè m ap kòmanse depi nan videyo sa? Mwen pa konnen si m ap gentan, m ap fè l 4 fwa. Mwen pa konnen si m ap gentan fè 4 videyo nan mwa. Oubyen nan semèn, I don't know, nan 15 jou. So, m ap fè l depi nan videyo sa, m ap bay kòb la. Pou kontinye nan pwochen videyo, nan pwochen videyo, nan pwochen videyo. E konsa m ap fè l, ok? So, e konsa m ap fè l. Giveaway la tou kòmanse, ok? Fin gade videyo a pou ka wè kesyon an. Ok, guys? Guys, ban m di nou, ti videyo sa ap tou yon ti prank. So, ban m eksplike nou. Mwen te sou birth control, but mwen rate plizyè randevou. Mwen rate 2 randevou swivi. Kounye a, twazyèm randevou a, pou yo ban m birth control la, fòk yo fè tès gwosès pou mwen, tou sa, pou m kapab, pou yo kapab ban mwen. But mwen di mari m nan sa, mwen di mari m nan, ou konnen nou, bay, m pa konnen si m te sou planin, si m pa t sou planin. So mwen di mari m nan sa, mari m nan just pa ka tann pou l konnen sa k pase, si mwen ansent, si m pa ansent. Li pa ka tann, li pa ka tann. Kounye a m di, m ap prank li. M ap pwofite prank li, guys. M ap prank li, ok? M ap prank li avèk tès la. Mwen, men tès la la. Men tès la la. Nou kapab wè, li klèman negatif. Pa gen border line ladan. So, pafwa yo gen pale line lè w fèk ansent, pa m nan just clear. Blan, blan, blan. So, m ap prank li, m ap di ke m ansent, pou m wè kòman l ap reyaji. Paske li tèlman ap plede rele m, sa k pase, sa k pase, sa k pase. Kounye a m rele l talè a, m di l konsa. M di l, ou nan travay? Li di mwen, m di m ap rele w back. Li di, ok, sa k gen? M di, pa gen anyen non. Just, konprann? M pa vle di l. M di pa gen anyen non, m ap rele w back. Kounye a, l ap vin sot travay pita, m ap gentan dòmi. Demen si Dye ve, kounye a, m ap prank li. Men sa k pase? Yo pa ban mwen birth control la, yo di m ke m gentan depase dat la, paske m rate 2 randevou. Yo di m ke Fò m al fè yon tès gwosès. Epi pou m al fè yon, aprè tès gwosès la, pou m al wè yon jinekològ. Epi jinekològ la ap refere yo, ap di m si pou m kontinye nan metòd planin mwen pran ou pa. But, mwen ap tou chanje doktè, mwen prale nan lòt klinik, ok? Pou m ka fè tou sa. So, demen si Dye vle m ap pase nan klinik lan, m pa konnen si m ap pase ansanm avèk nou, pou mwen kapab pran li. But, mari m sa, demen si Dye vle, m ap prank li! M pa ka tann pou m prank li. Paske, li chita plede rele, m pa ka tann, m pa ka tann, m ap prank konpè. M ap prank li. Ok? M ap fini rès vlog la demen si Dye vle, paske fò m prank mwen konpè. M p ap poste videyo sa pou l pa konnen m ap fè prank sou li. Ok guys? M pa poste. So guys, mwen tounen, ok, mwen tounen. Demen si Dye vle, prepare nou. Demen si Dye vle, m ap prank li, m ap tou lage videyo a pou nou tou reponn kesyon an. Pou nou tou reponn kesyon an, ok? Tou reponn kesyon an, epi m just fè transfè la, epi aprè sa m ap fè yon lòt vlog ankò. M pa vrèman gen tan pou m fè vlog non, guys. M pa vrèman gen tan. But, mwen tèlman deside pou m fè giveaway la, m di, anyway, m ap vlog. Anpil fwa m pa ka vlog a timoun yo. M pa ka vlog avè yo. M ap montre nou yo, wi, but not today. Ok? Pa nan vlog sa m ap montre nou yo. Yo demwazèl, yo jèn jan. Ok? Yo anfòm. Gras Bondye, yo anfòm. So, guys, rete tann mwen. Guys, m ap montre nou machin nan. Ok? Mwen dekore li an woz. Nou kapab wè? Oh, m gon ti bagay woz anndan an pou m te mete, bon m montre nou. Mwen gon ti bagay woz pou m te mete nan sa, nan sa pou m te mete l. Mwen pa, mwen pa, mwen pa mete l, ok guys. Guys, m gen pou m ba nou istwa machin sa. Guys, m tèlman renmen machin nan. So, m gen pou m ba nou istwa li. M dekore tout deyò a, m a gentan montre nou. Ban mwen. Nou gen mòd, depi w wè yon fi montre dash machin li. Oh, oh, mesye chita la, ou plen limyè, plen limyè. Mwen menm gen sèlman de, yon limyè ki di pou al fè sèvis ladan, epi lòt limyè sa se yon limyè pou, I don't know. M kwè se yon limyè pou bouji machin nan, pou achte yon ti bouji mete, oubyen, m pa konnen. M wè l tankou lè bagay la degonfle. I don't know. I don't really know, but e sa yo te di m. Ke limyè sa se pou mete bouji, m poko janm met bouji ladan. E bouji a pa ba l pwoblèm paske m gen 1 an konsa avè l, m pa janm mete bouji. M pa wè pou sa bouji a, I don't know. Men mari m nan, mari m nan wè machin nan pa bay pwoblèm san bouji a, li menm tou li pa di m anyen pou afè bouji sa. So. Al rantre. Guys, nou gen lontan nou pa wè m, men mwen. Ok. Lontan m te konn fè outfit check pou nou. Ok, sa yon ti konplè. Ok. M ap bouboul, guys. M ap pran pwa, so mwen renmen lè m pran pwa. Yo di m batri m fèb, guys. Anyways. So, m va met telefòn nan nan chaj pou m sere l pou prèt pou demen si Dye vle. Timoun yo anndan, nou pa t ka wè yo. Ok, demen si Dye vle, guys. Ciao! 5 minutes. So, n ap tann 5 minutes. So. This is clearly not. Oh my God. Kounya guys, m pral rantre, m sot achte, m tou pase achte on, m pa konnen si nou konn bay timoun yo sa. M konn achte pa timoun yo. Jodi a m pran pa granmoun yo pou m bay timoun yo. Ok, ti gason m nan gen 2 zan kounya li ka bwè yo. Jodi a m achte pa granmoun nan. Tankou m melanje li, pafwa m achte pa granmoun nan, m achte pa timoun nan, konprann, pafwa nou menm nou bwè l tou. So, m achte ladan pote pou yo. Li pa p fè 2 jou. Nenpòt bagay timoun sa yo achte pou yo pitit. Li pa fè 2 jou. Yo pa p manje manje ankò, se yo sèlman y ap manje. Li pa p fè 2 jou sa. M pral rantre. Ok. M pral rantre. Ah, m bare kamera. M bare kamera. M bare kamera. Sa e kesyon an guys, ok? Sa e kesyon an. Please, moun ki te nan menm inivèsite avè m pa ladan, ok? So, se moun yo l ap gade. M gen order k ap vini, m wè yon bagay nan mèl la, m gade m wè si m wè si. Lè desanm se mwa moun fè plis depans. It's not for me. Yo pa pou mwen. M gen yon order k ap vini le. M gen plizyè order k ap vini so. So guys, m pral antre. M pral antre, m wè yo poko, yo konn voye, pafwa yo voye order a grenn pa grenn pou mwen. Ok. Pafwa yo voye li grenn pa grenn. So. Mwen te bliye mansyone sa guys, mwen pap bay moun ki aletranje kòb la, se plis moun Ayiti. Ou ka toujou reponn kesyon si w ap viv aletranje, but se ba yon moun ki ap viv Ayiti m ap voye l pou ou, ok.